m pa tande papa. Mesye, gad yon solèy, mesye. Oh, se dat m pa tande kòmè a. Alo? Pitit fi m. Alo, papa? Pitit fi m, kòman w ye cheri? Oh, mwen anfòm wi papa, e ou menm? Anfòm wi, dat m pa pran nouvèl ou manman. Ah, nou la ou konnen, kesyon bagay lekòl, aktivite, tout sa. M konn sa, m konn sa, m konn sa. M konn depi w rele m la, se yon bil bout m la. Di m non, kisa w genyen menm? Ah, papa, m pa renmen sa non. Kòman depi m rele w se yon bil pou m ba ou a? Ah byen, m pa konn pitit mwen vre, e pa dat m pa janm konnen chak lè ou bezwen yon bagay ou rele m pou konnen kòman m ye. Men apre sa, m pa janm tande w ankò. Ou mèt vin dirèk pitit mwen. Men alèz a papa w. M gentan konn kiyès ou ye deja. Men papa ou konnen moun pa mal pou chanje, m ka toujou chanje. E pa jan pa m nan. Sa vle di papa si m rele w telefòn, di m non se lajan pou m bezwen? Se sa m toujou konnen. Ou mèt pale, vin dirèk, di m sa w bezwen pitit fi m. Ok, kòm ou ensiste, m ap di w sa. An e, talè, mwen ki ensiste? Anben kòm se mwen ki ensiste, ou pa bezwen ban m bil ou mèt ala bil ou a. Tande. An. Oh, m pa konnen. Pitit fi w gon sòti pou l fè nan jwe la, m bezwen ti kòb. M pa konnen si m ap jwenn nan men w. E sa, e sa m konnen, e sèl sa yo sèlman pou fè w rele m. Anben pa gen pwoblèm non pitit fi m, kòm se papa w m ye, e mwen k la pou ba ou, m pa ka kite w al pran lòt nan men lòt moun. Kidonk, m kwè kounya la m pral fè transfè a pou ou, pou w al jere tèt ou. Oke pitit fi m? Dakò papi, bizou, mwa, pitit fi w renmen w. Dakò pitit fi m, papi w renmen w tou. E sa m konnen w pa t ap gen minit. E pa vre papa, bye, bizou. Dakò pitit fi m, dakò. Yes! M fè kòb la. Mesye oo, pitit fi m sa chak lè l vini, lè sa l wè li gentan pa gen minit, li di li gentan fin jwenn sa l bezwen an. Apèl sa m resevwa fè kè m kontan wi. Aah lavi oo. Antouka. Oh papa! Pitit mwen. Sa w gen w ap souri konsa la? Bon ou konnen. Fò n souri pitit mwen. E wè sa w pale ak kèk fanm? Vrèman sa yon fanm n ap pale vre men se pa fanm ou konnen an. Ebyen papa si l pa sa kisa li menm? Bon, m ap gentan pale w de sa pitit mwen. Kidonk, e la nou ye ou gen pou konn tout bagay. An pasan, ou pa janm pale m, ou pa janm prezante m okenn moun, di m non, sa w fè menm? Ah papa, gen bagay ou pa menm bezwen di papa. Ou konn jan bagay yo ye. Jan mond lan ye la, ou panse m pa ta gen fanm, papa? Se sa m ta di tou, fòk ou ta pran bò kot papa w. Ah, ou konnen. Okontrè, papa, pita la m ap pran El Seguin nan avè m. Si w pa okipe, pase wè nou. Sa vle di w ap tou prezante m li? O papa, ou konnen. Anben, pa gen pwoblèm, m kwè se yon bèl ti bagay wi. Ah papa, m pran koto deja, ou konnen kòman bagay yo ye. Bèl, bèl ti gengenn. Vwala, gade, pa gen kou atè non, se tou gwòs li wi. Non papa, m pa renmen sa. Bon, m konprann sa w di a pitit mwen, men. Paske m plis vle pou m marye, pou apre sa fanm nan ka ansent pa gen pwoblèm. Apre maryaj? Wi, pa gen pwoblèm. Bon, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a non, men se te pou mwen, ou te ka tou gwòs li. Paske dayè ou konnen, papa w pa gen pwoblèm, papa w gen mwayen, tout ce qu'il faut pou l jere timoun, ou konn sa. Wi, papa. Dayè papa w fin granmoun, se ale l prale, m ta byen renmen wè ti pwodui pitit mwen k ap grandi. Anben antoulèka pitit mwen, jan m di w la, papa w p ap tèlman rete non, m gon bagay m pral jere la, fò m al prepare m pou m jere sa, epi ou menm, kidonk, Si gon bagay pou fè nan kay la wa fè l epi tou n ap pale. E pa gen pwoblèm non. M ap Èsegwin pita papa. Èsegwin. Wi. An pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm non papa. Te m di w m chita la m gad yon ti videyo. Pa bliye randevou nou pita m ap lòt bò a. Oh jan papa w kèch papa w cho pou randevou. Bon si moun nan te ka vin kounya l t ap bon wi. Tou bèl ti prensès mwen. Anben oke pitit gason m. Papa pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. M ap gad yon ti videyo la papa. Anben oke pitit mwen. Dakò. Hey! Jèn gason pou m pale w. Hey, yo kase zago. Kouman bagay sa? Sa w pale, pale non. Bon, kote m te kwaze ak sa? Ki bagay sa? Bon, m eksplike w bagay ou menm. M pa rantre anndan kay la, m pa jwenn dlo pou m sèvi, m pa jwenn manje fèt, m pa jwenn tra. Jan m te kite kabann nan konsa m jwenn li. Sa k pase? Sa w regle? Sa w vin regle menm nan vi m? Bon, sa itil? An, sa. E sa lajan m yo ap regle kounya a? Hein, Richard? Fè m konprann, se sa, e kleren w pran avèk lajan m yo? Bon, kote m te kwaze avèk manzò lannuit sa? An m di w, wè, 1. Di m kisa? M pa yon timoun ki rete avè w, tande. 2. W ap vini, wi, ou pa t la non kounye a. Ah, kite m pale avè w. Ou wè si w pa t yon manman lougawou, ou pa t ap janm kwaze m nan nuit. Kòman sa manman lougawou? Ou serye? Kòman m pa serye a? Sou tèt lajan m yo ankò m ap depanse ak telefone mwen, manje mwen, abiye mwen an. Hein? Eksplike m byen pou m konnen. M ap pale avè w, m ap pale avè w. Antoulèka m bezwen dlo pou m sèvi. Ey! Jèn gason, mwen menm k ap pote dlo a oubyen ou menm? Gen nenpòt 2 jou depi m pa wè w. Ak ki entansyon menm ou fè m envitasyon sa la jodi a? Ah cheri, te m di w, konnen m pa gen tan pou m al travay pandan m la. Ou konprann? Toujou konsa. Wi, m pa renmen lè w fè sa. Konnen. Parfè. Awè tou, pla a vrèman bèl wi. Ou gen gou wi, on dirè. Ah bebe, gen bagay ou di wè se pleonasm. Depi lè m te chwazi w, ou wè, tout bagay nèt. Ah wè, m konn sa, m konnen w gen gou. E, avan tou, m gon sipriz pou ou wi. Oh, princess, kisa li la menm? Oh, tank sa gen yon jeu konsa. Ah, m pa ka tann. M vle w vin menm. Oh! Ou ansent cheri? Oh! Wi! Bay manman. Bay papa. Oh, m kontan anpil cheri. Mwen menm tou, m te pè ou pa t pran sa mal. Oh cheri, non sa pa bon. Bay papa. E, an pasan cheri, papa m gen pou pase la wi. Bò isit lan? Wi. Kilè w konn sa? Non, m te pale sa avè l, m te di l n ap ansanm pou pase wè nou. Sa vle di papa w gen pou pase la, ou pa t janm di m anyen. Èske m te vin la nenpòt kòman? Ah cheri, m konnen madanm ou pa ka pa. Non, se pa kesyon de sa. Si papa w ap vin la, m panse li te nesesè pou te di m sa. Ah cheri, menm jan ou te fè m ou fè m sipriz la, m deside fè w sipriz konsa tou. Kòman w te fè konnen m ta kòman w te fè konnen m ta fè w sipriz? Ah cheri, jan, gade jan w bèl. Bon, antouka, sa enpe deranje m. Bon, kòm ou di papa w pral vini la, bon, m al pase ti dlo nan vizaj mwen, m al retouche makiyaj mwen paske konnen fò m parèt bèl. Papa la tifi non, m ap vini kounya. Pa mize non, paske papa w ap vini. Dakò cheri. Ou dwe m wi. Se madanm mwen ansent, kè m kontan. Oh, m pral papa. Hey, Bondye, yon pitit gason. Ay, m pè pitit fi yo anpil. Pitit gason m. Oh, papa. Ou wè kounya m ap vin la. Ah, sa k pase la? Moun nan gentan ale oubyen? Non, mennaj mwen lave vizaj li nan douch lan la. Ah, ok, ok. Monchè, eskize m pou reta a, sou konn sa m t ale regle a ti jan tèlman pran tan, sa fè m vin Ah, pa gen pwoblèm non, papa. Chedèv lan la. Ah, la. Prensès la. Papa, an pasan, mitès lan, madanm mwen ansent wi. Sa w di m la? Pitit papa w ye vre. Pral papa. Ou se pitit papa w ye. Ou pa bezwen enkyete w pitit mwen. Sa vle di jan m te di w la tout bagay pase jan m te prevwa l la. Papa tann fi an vin la w ap wè yon prensès m pral yon bèl pitit. Ou pa bezwen di m pa ka tann pou m wè bagay sa. Tann, tann papa. M pran yon pwodwi met atè a konsa ou pa ka pa jwenn bagay. Ou konnen kot papa m pral. Ah ok ok antoulèka papa w la pou l kore w pou l avè w nan tout sa w ap fè nèt. Avantaj ki gen, papa w gen mwayen ka rezoud tout ti bagay sa yo. Konnen papa. A ou di m bèl ti bagay, bon bagay. Bèl ti bagay papa. Ok, dayè ou konn papa w lè l te jèn sa l te konn frekante yo. Se bon ti gason ou te konn wè. Ou wè manman w ki moun li ye. E pa vre? Ou wè lòt ti kòmè an, wè ki moun li ye. Papa, ou konnen jèn gwo papa, jèn ti blòdè. Bèl ti moun papa. M swete sa. An pasan, ti konn ti kote sa bagay bon non. Ah papa, ou konnen kote w m pran. Ou konn sa, kenbe sa pitit gason. Pandansetan, w pa twò fò bagay. Ah papa, lè w te jèn tankou m, m konnen ou te konn bwè plis ke sa. Non, se vre, men w pa ka fò konsa, fò m pwoteje w. Ah papa, ou konn. M pa ka vin bay pou moun pitit gason. Ou konn bagay ou papa deja. Se epòk lè m te ti jèn, m te konn nan la. Papa, an pasan, yon prensès mwen ye. Kote? Papa?